Avrol Fleurant. Voye somasyon ban mwen. Mwen m pa gen okenn pwoblèm. Dayè m te di w si w vle voye l. M pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Sa k deranje m se ke se radyo a ki enkli ladan l. Menm jan a Rosemila ki deranje m. Men mwen menm depi se mwen menm pèsonèl pou kont mwen, m t ap pi alèz. Misye voye somasyon ban mwen pou m rektifye sa m te di. Avyòl, ou wè sa m te di sou ou yo, m mentni yo. Kounye a, men ki pwoblèm ke w genyen, ou pa konnen, ou pa konnen moun ke w te lan rankont avè la, ou pa konn si se frè m. E sa w gen kòm pwoblèm wi. Ou pa wè tout tan m ap atake w? Dat ou, dat ou pa minis. Depi lè, depi lè, depi lè, e, kijan l rele m ou te minis, yo mete w atè. Sa vle di donk, ou gen plis ke 5 an ou pa minis. Ou pa wè m toujou ap pale de ou? M gen dosye w. Sa m di de ou yo m mentni yo. Kounye a ou gon frè m ke w chita avè l ki se zanmi Privè. Ou wè m pa di zanmi non m di w m gon frè m ke w chita avè l lè w te minis sou Privè. Ou chita avèk frè m nan ou di l ou ta renmen fè yon ti jès avèk prezidan an. Kounye a la pou de rezon byen presi m p ap di kay kiyès, m p ap di kiyès ki te la. Paske sa se mwen avè w, m p ap met lòt moun ladann. Ou di ou ta renmen fè yon ti jès avèk prezidan an. E nèg la, nèg la manke w dega, l klase w. E sa k fè m konnen, paske si l te pran kòb la m pa t ap konnen. Kòb ou te ofri pou l bay prezidan an pou ou a, paske w konn nèg la gen zòrèy prezidan an, Privè alepòk. Si l te pran kòb la m pa t ap konnen. Men kòm li pa pran kòb la epi l klase w, se sa k fè m konnen. E se moun sa k di m sa. M pa bezwen nonmen non okenn moun. M pa bezwen di men nan ki kay ou te ye, m pa bezwen di men ki moun ki te la. Kounye a nou gon mòd, nou visye epi nou awogan, nou frekan. Ou antre lan leta ou fè règ dezòd ou. Se lan apatman moun ou te abite. Sa rive ke tout moun gon etap lan vi yo. Se yon jèn gason ou ye, ou se avoka, ou te gen kabinè, menm si kabinè w la sou bwa vènè pa t kanpe sou anyen. Ou te gen, ou te avoka, ou gen kabinè, ou se yon jèn gason, sa te kapab rive gen yon lè k rive ou bati kay ou, tout bagay. Men Avril, kilè ou bati kay ou? M kwè se pandan w minis, an 6 mwa, ou bati kay ou Debisi. 6 mwa! Ou bati kay ou met sekirite ladann ou gen tout bagay. Sa vle di jodi a ou se yon nèg rich. Ki kote ou rich? Sou do leta ou rich. Ou rich nan bay depite kontra. Bay depite kontra pou ou gen pousantaj ou sou li. E, e, ou wè la, ou atake m, kounye a mwen menm m ap chache enfòmasyon sou ou. Paske se sa sèlman m ta bay kounye a m ap jwenn enfòmasyon sou ou. Paske gen de lè se pou nou aprann fèmen djòl nou. Lè nou fin vòlè peyi a, aprann fèmen djòl nou. Lè moun ap pale de nou. Paske m pa pale, m pa pale de kabinè Aviol Ferrand. Paske kabinè w pa regade m, se bagay prive w. Men minis, minis planifikasyon an, lè m ap pale se de li m ap pale. Kiyès ki mete w minis? E Gary Bodeau ki mete w minis. Kiyès ki Gary Bodeau? Gary Bodeau se yon jèn ti gason k miltimilyonè la a. Nan mwens ke 10 an. Se Gary Bodeau ki mete w, ki mete w minis. Pou vin jere depite pou li. E de fèt ou menm avè l nou jere depite vre. Epi nou jere tèt nou. Ou pa wè Gary Bodeau oblije nan mawon l kite peyi a. Ou pa wè l sou sanksyon Kanada, l sou sanksyon Etazini. E ou menm de tanzantan ou oblije pa ka la a. Kounye a la mwen menm mwen mande ULCC pou l ankete sou ou kòm minis, kòm moun ki te pase minis. Paske ou rich lan an peu de tan. Ou pat gen kay Aviol. Jodi a, ou son nèg rich nan peyi a. Se pa, se pa, se pa ti kabinè ou te gen sou bò vènè ak fè w rich. Jamè. Ou rich kòm minis planifikasyon. Ou fè 1 an Privè, ou fè 1 an Jovenel. E lè w prale depite kriye paske yo te vle fè w rete, paske w te lan konbin avè yo. Kounye a ou panse ou ka ban m presyon, ou, ou, e w ap mande m pou m rektifye. Mwen m tonnè boule m pa gen pou nou youn m ap rektifye an Ayiti. Bon m mentni sa m di yo, e, e nan semèn k ap vini la yo m ap vin li Batistè w la a nan mikwo a. M ap vin li Batistè w kòm minis nan mikwo a. Paske w gen dosye. Nou frekan. Nou panse nou ka ranse avèk tout moun. Ti chyen ki konn ap ki vin souse zo devan pòt nou. Lè nou minis k ap mache radote lan biwo nou. Sa avè yo pou nou ranse. Men gen de moun ann Ayiti pou nou respekte yo. E m di w sa klè. Mwen menm m pral fè yon petisyon. M pral fè yon petisyon, se swa m kite emisyon sa oubyen gen moun k avè m pou tout bon. Paske mwen m p ap travay pou tèt mwen. M ap travay pou yon sosyete. M ap fè yon petisyon, m bezwen 2000 moun. Pou n al pote lan ULCC pou m mande pou yo ankete sou richès ou. Patrimwàn ou avan w te minis, patrimwàn ou pandan w minis, patrimwàn ou pandan w pa minis. Paske gon bagay ki rele les signes apparents de la richesse. Ant pèsepsyon sa w te genyen lè w te gen ti kabinè w la sou Bwavèna avèk lè w vin minis planifikasyon. Avèk sa w vin genyen lè w pa minis ankò. Bon mwen menm mwen mande pou ULCC ankete sou ou. Se yon sitwayen peyi a m ye. Ou t ap dirije leta, ou t ap dirije lajan leta. M gen dwa mennen pou yo mennen, m gen dwa mande pou yo mennen ankèt sou ou. Kòm grenn mwen menm mwen fèb, bon mwen menm nan emisyon m nan, m ap mande moun akonpanye m pou m al pote plent pou ou, pou yo mennen ankèt sou ou. Paske lè nou vòlè pou nou aprann fèmen djòl nou. Nou pa ka se nou k vòlè epi kon ala nou vle pou lòt moun pè nou. Mwen menm mwen pa ka pè nou. Se vòlè nou ye m pa ka pè nou. Se nou kraze leta a mesye, nou kraze leta a, nou kraze peyi a. Ou se minis Gary Bodeau, kon la wap wap sa k Gary Bodeau? E minis Gary Bodeau ye wi. Ki moun serye ke Gary Bodeau ka bay lan yon gouvènman? Minis Gary Bodeau ye. Ou fè yon pakèt kòb lan planifikasyon. Se lè w bati kay ou. Jodi a w gen sekirite lakay ou. Ou abite Debussy, yon katye deluxe, se lè w achte tè ou bati kay. Ou fè yon sipèb kay. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men ou fè l an 6 mwa pandan w minis planifikasyon. Pou sa w pa t janm te fè l avan? Pou sa w pa t janm te fè l avan pandan nou tout, e menm bagay la Rosemond Bradel ap fè la tou. Nou tout! Epi piga moun pale de nou. Monchè moun ki ba w konsèy sa, ou konn sa m ap tann, m ap tann dezyèm somasyon lan. Paske sa mwen di w, kòm ou mande m pou m fè rektifikasyon, olye m fè rektifikasyon bon, se kore m kore tèt mwen. Kounye a m ap tann ou. M ap tann dezyèm somasyon lan pou w rele m tribinal. Paske kounye a se, bon, pito se sa nou fè tan se voye n ta voye asasine m. Pito se sa nou fè ti presyon, ti presyon lajistis. Pito se sa yo nou fè. Omwen nou plizoumwen kounye a n ap montre nou modèn pa rapò avèk lòt kriminèl yo. Pito se sa nou fè wi. Men se pou mwen menm m ap fè nou respekte moun. Si gen yon bann Ayisyen k ap kouri kite peyi a pou nou, mwen mwen di nou sa m p ap kite l. Mwen di nou sa deja m p ap kite peyi a. M p ap kite l pou nou. Kounye a si m ret ladan l, m ap viv ladan l, fòk mwen se yon fòk mwen se yon sitwayen konsekan. Fòk mwen denonse, m gen yon mikwo nan men m, ke yon pakèt moun pa gen chans sa a. Mikwo m nan se pou l pwisan, se pou l rive sou nou. Afè nou fin vòlè epi nou trankil la, se pou sa fini an Ayiti. Lè nou fin vòlè nou pa ka trankil. Se pou nou gen moun k ap trake nou kòm vòlè. Nou fin vòlè richès nou nan figi moun. Epi n ap manke moun dega. Aprann fèmen djòl nou lè se vòlè nou ye. Vòlè pa konn sou moun.